D'être vif jodi a de sa ou panse w ap genyen demen. Se definisyon ki pi senp de dèt. E youn nan rezon ki fè nou toujou dwe, se paske nou depanse plis ke sa n ap antre. Yon moun ki depanse plis ke sa l ap antre nan yon pasif. Yon moun konsa ap gen difikilte pou li kapab atenn yon libète finansyè. E imedyatman ou dwe yon moun, ou tounen esklav li, paske w ap travay sèlman pou li. W ap travay pou w peye l. Ou vin yon esklav de dèt. Chak lè w touche, se peye w ap peye, e lè w fin touche, ou tounen nan prete ankò. Men avan tout choz, mwen vle raple w ke genyen bon dèt. Bon dèt la se lè w achte yon aktif. Yon aktif, pou moun ki pa konn kisa k yon aktif, se yon bagay ki kapab antre kòb. Sa vle di, yon kay pou m lwe, yon machin pou m fè trafik, yon moto pou m fè trafik. E moto sa oubyen kay sa oubyen machin sa gen posiblite pou l kapab peye tèt li pou kò l. La se yon bon dèt. Paske mwen p ap bezwen ap travay pou m peye l, men se li k ap peye tèt li. Ki diferan de lè se yon pasif w achte avèk kòb sa, sa se yon move dèt. Pa egzanp, yon kay pou w rete, yon machin pou jis fonksyone, pou al travay, e travay ou pa ba w ase mwayen pou peye l, se nan ti kòb ou ap antre lemwa ki pa t menm ka reponn a tout bezwen w yo, pou w achte l avè l, lè sa ou pral soufri. Se sa ki rele yon move dèt. Men si w rete avèk mwen nan minit k ap vini yo, w ap jwenn metòd pou w soti e libere w de tout dèt ou yo trè rapidman. Premye bagay ou dwe fè si w libere w de tout dèt ou yo, se pran dispozisyon pou pa ni achte kredi, ni prete nan men pyès moun. Imedyatman ou pa kontinye ogmante dèt ou yo, ou gentan an avantaj pou w soti e libere w de tout dèt sa yo. Dezyèm pwen k ap ede w soti nan dèt ou yo se drese yon lis de tout dèt ou yo. De sa ki pi piti a rive nan sa ki pi gwo a. Epi kòmanse fè plan pou peye yo, soti nan pi piti a rive nan pi gwo. Nimewo 3, se ogmante revni w yo. Swa ou travay pi byen pou jwenn yon pwomosyon nan travay ou a, oubyen ou chache fè kèk è siplemantè. Sa vle di, ou kapab, pandan w nan travay ou a, fè yon lòt ti biznis yon fason pou w kapab antre plis kòb. Mèsi, se te 3 konsèy sa yo nou te pote pou ou pou w kapab libere w de tout dèt ou yo. Si w te renmen videyo sa, pa bliye like li e pataje l avèk yon lòt moun afen ke nan kominote ayisyèn nan nou va gen mwens moun ki dwe.